Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan rantre lakay ou jodi a. Edikasyon se kle siksè. Emisyon pa w la. Nou toujou la pou nou pote bon nouvèl pou ou. Kòman nou ye mezanmi? M swete ke nou tout nou anfòm e ke n ap al kontinye aprann anpil jodi a nan emisyon Edikasyon se kle siksè. Nou toujou renmen di ke san edikasyon yon sosyete pa ka evolye vrèman, paske li se baz yon sosyete, li se baz fanmi, li se baz yon sistèm. Donk, nou la pou nou kapab mentnan ede w konprann sa e pou kapab mentnan pataje nouvèl sa. Pa bliye, depi nou kòmanse, fòk ou pataje emisyon an pou anpil moun kapab rive jwenn enfòmasyon, fòmasyon, teknik sa yo. Donk, n ap di w byenvini ankò e nou pral kontinye pale jodi a nan ribrik biznis. Konnen ke nou vle w aprann anpil sou kòman ou menm ou kapab grandi. E nou te montre w ke pou kapab fè lajan, men ki estrateji pou anplwaye, men kòman w ka kòmanse, e pou konnen ki risk ki genyen tou lè w deside mete yon biznis sou pye. Donk, jiske la, nou aprann anpil sou zafè biznis. Ou menm k ap gade nou la, pataje emisyon sa a pou jèn, pitit ou, zanmi w, fanmi w kapab fè yon pa an avan. Paske li enpòtan pou nou kapab pèmèt ke sosyete nou an evolye e pou yo kapab aprann de plis. Jodi a, nou pral pale de yon eleman ki enpòtan. Toujou ki gen pou wè ansanm avèk siksè. Anpil nan nou, bon m ba yon ti blag pou m kòmanse, nou toujou, lè n te lekòl, n ap goumen pou se nou k premye, dezyèm, twazyèm. Men, bon m poze nou yon ti kesyon. Si w ap poze tèt ou kesyon an, èske si w te konn premye, sa vle di ke jodi an se ou k premye nan lavi? Èske se ou menm ki dezyèm nan lavi? Èske se ou menm ki dènye nan lavi? Nou pral pale de yon eleman ki enpòtan. N a pral di w ke lekòl se pa sa ki garanti siksè w, ni nan lavi, ni nan biznis. Ki sa ki kapab garanti siksè w? Enben, mwen, m toujou di nou, m pa ka pote nouvèl sa pou kont mwen, m toujou akonpaye pa yon gwo potorik gason, enben, ki ansanm avèk nou nan emisyon an. N ap di bonjou, bonswa, mesye Gabo, kòman nou ye? Bon, nou anfòm, nou kontan jodi a ke nou gen pou nou pale de rapò ki gen antre lekòl avèk siksè. Anpil fwa, anpil moun panse ke se yon garanti ke li ye, depi w fè byen lekòl, sa vle di ke w ap fè byen nan lavi, nan sa w ap antreprann, nan sa ke w ye. Men, anpil fwa, gen anpil moun ki fistre de ce que yo reyalize, anpil moun ki te trè briyan lekòl, men nan lavi a, yo gen anpil difikilte pou yo kapab avanse. Donk, jodi a, nou vle pale de sijè sa, nou kontan de ce que nou genyen nou la, si nou gen kesyon, nou mèt poze yo anba, epi nan lòt emisyon yo, oubyen n a reponn ou kesyon yo, n a pataje konesans yo ansanm, w a di nou sa w panse, e n a di w tou sa ke nou panse. Mèsi. Bon m fon ti pale a piblik la avan nou kontinye. Jan mesye Gabo te di nou, li bèl lè ke nou jwenn anpil entèraksyon vre nan emisyon an anba live lan. Sa fè nou wè ke nou ap avanse. Donk pa bliye fè sa e ekri, pataje kisa w panse, kòmantè, paske nou la pou n fè chimen an ansanm. N ap kontinye. Mesye Gabo, men anvan nou antre nan sijè sa, li vrèman enteresan. Anpil moun konprann siksè a yon lòt fason. Gen moun ki wè ke siksè mentnan se gen yon gwo kay, epi depi w gen lajan w fè siksè. Gen moun se lè w gen yon bon fanmi, fanmi an ap grandi e lè sa w fè siksè. Men an reyalite vre, kisa yon moun te ka wè, kisa k siksè menm? Pou nou pale de siksè, nou kapab ba nou kèlke egzanp de moun ki gen siksè, pou nou kapab fè w konprann sa yo rele siksè. E nou konnen, tout moun konnen moun ki rich yo, ki rive atenn yon nivo ki elve nan ekonomikman, yo atenn siksè paske yo domine ekonomikman. Men gen lòt moun, se pa nan domèn sa ke yo gen siksè. Si nou pran pa egzanp Mandela, ki chanje peyi Afrik di Sid, li gen siksè, men se pa yon kesyon lajan, men se bi ke l te genyen an, l akonpli l. Anfèt, lè w gen bi ke w bezwen akonpli, chak lè ke w akonpli li, se yon siksè ke ou fè. Sa vle di ke gen anpil etap, gen anpil mwayen ke moun ka fè siksè, se pa sèlman o nivo ekonomik, men anpil fwa gon satisfaksyon pèsonèl ke w genyen, ke ou genyen ki fè ke ou santi ke ou gen siksè. Menm yon timoun ki pase lekòl, li santi li gen siksè paske bi li pou ane a, se pou li te ka pase, oubyen pou li ka premye, oubyen pou li te kapab fè gwo mwayèn, li genyen l, donk li fè siksè. Donk a chak fwa nan lavi ou, ou gen yon goal e ke ou atenn li, se siksè ke ou genyen. Gen moun ki gen yon de siksè ki yon ti jan pa anpil, yo satisfè, men gen moun ki gen gwo vizyon, yo pa satisfè fasil, donk moun sa yo kapab rive pran anpil tan pou yo gen siksè a, paske vizyon an te gwo anpil. Se byen. Donk ou di yon gwo eleman la ki se vizyon an dwe gwo otan ke w kapab mentnan gen yon vizyon ki pli laj, sa ap pèmèt ke w kapab wè siksè w pli gran e mentnan w gen yon bi ki fikse w ap kapab avanse mye. Se byen. Mentnan, se vre la nou sot pale de siksè men lekòl la anfèt, enben, sa lekòl la fè pou yon moun, èske se konpetans li ba li, kisa egzakteman, teknik oubyen kòman sa ye menm? Genyen de aspè nan konpetans yo ke yo pale. Ok. An anglè, yo di hard skill, soft skill. Ok. Oudimwen an fransè, yo di nou abilte ke moun nan genyen, konpetans akademik ke moun nan genyen an, avèk soft skill la ki se eleman dou ke moun nan genyen ke ou pa kapab wè, se eleman pèsonèl, yo di savoir et être. Savoir être. Jan moun nan ye a. Jan moun ye a. Ou konn wè yon moun, depi lè w wè l, ou kòmanse apresye l. Depi lè w wè l, ou kòmanse. Pa egzanp, gen yon eleman ki ka tèlman senp. Yon moun ki konn souri sèlman. Li parèt yon kote, li souri, epi moun gentan santi yo byen. Paske, e se yon eleman ki ekstrèmman enpòtan lè w ap fè sèvis de pèsonèl, lè ke, sa yo rele custom service, lè w ap resevwa moun. Wè, sèvis a la kliyantèl. A la kliyantèl. Souri ou, se deja yon pakèt bagay ke li ye. Lè y ap anplwaye yon moun sèvis a la kliyantèl, se youn nan bagay ke yo mande moun nan, fò l konn souri, fò l konn adrese moun, fò l konn fè jeu de tête pou montre apresyasyon, eksetera. Donk sa vle di ke hard skill yo, oubyen konpetans akademik yo, yo enpòtan. Lè w ale etidye, e ou vin yon medsen, ou vin yon avoka, ou vin yon elektrisyen, yon mekanisyen, e nenpòt ki sa ke li ye a, li enpòtan. Men gen yon seri de lòt konpetans. Si ou manke yo, l ap trè difisil pou w kapab rete nan yon travay, menm nan yon travay, ou dimwens pou w ka pwogrese nan travay la, pou w pran pwomosyon. Paske sa yo, se yo menm k ap pral fè ke lòt moun ka kote w, santi yo nan po yo, se eleman sa yo. Donk, li enpòtan ke nou travay lekòl anpil, se si, men san lòt eleman sa yo, l ap trè difisil pou gen siksè, ni si se antrepriz ou ke w genyen, ni si se avèk moun ke w ap travay, l ap trè difisil. Vwala. Donk se trè trè enpòtan, m panse ke eleman sa yo enpòtan, paske si n ap pale de siksè, ou vin wè ke konpòteman rantre an je, ou wè ke mentnan gen disiplin ke moun nan sipoze genyen, adaptabilite, e kèlke liy de paramèt. Èske ou te ka pataje ansanm avèk piblik lan kèlke omwen konsèy nan liy sa, konpòteman yo, hein? Ok. Konpòteman yon moun se li menm ki vrè vizaj ou. Ok. E m sonje sè m yo, m te piti, m te an vakans, gen yon jenn gason, yo wè l, yo di, mezanmi gade kijan yon nèg lèd. Li se pwoblèm mesye, yo pale ti nèg la mal paske ti nèg la lèd. Epi, yo vin bi ak ti nèg la, men se yon nèg ki renmen bay blag. Waw, waw, Epi misye, apre 2 mwa, yo di, on ti misye pa tèlman lèd vre non, lè n ap gade l. Jan ke moun nan ye a, pèmèt ke moun vin apresye l, kòmanse apresye l. Se sa k fè, o nivo de konpòteman ou, o nivo kijan w adrese moun, o nivo ke jan ou ankadre moun, li ekstrèmman enpòtan ke konpòteman ou a pral afekte jan moun renmen w, jan moun apresye w, jan moun vle w akote yo. Paske, antre yon moun ki, pa egzanp, yon moun avoka, oubyen yon medsen, e se youn nan bagay yo aprann medsen, sitou isi yo, sitou lè y ap travay avèk timoun, pou yo kapab gen timoun nan menm avan ke yo kapab poze kesyon sou sa timoun nan genyen. Ou wè, y ap pral poze w kesyon sou lavi w, kòman fanmi nan ye, e kòman timoun yo ye, ki laj yo, e ki kote w, pou yo mete w alèz nan po w avan menm ke yo kòmanse antame vrè konvèsasyon ki gen rapò avèk ka ou a, ou dimwens ki gen rapò avèk sante ou. Donk sa vle di kisa? Sa vle di konpòteman li ekstrèmman enpòtan. E n a pral ka pale de kèlke eleman nan sa. Se sa, se sa, byen di. E pandan w di tou, ou sot mansyone sou menm kesyon doktè an, yo gon, nou toujou remake ke yo gen yon sans d'adaptabilite lakay yo ki vrèman konsiderab. E nou wè ke kesyon de adapte w avèk yon moun, lè ke ou dwe resevwa li, sa vin fè moun nan pi alèz nòmalman. Donk sa m panse ke li enpòtan anpil. E nou pral wè tou anpil lòt eleman, paske konpòteman se yon tou, gen otonomi moun nan tou, gen kapasite pou òganize an tou, paske sa vre, si w pa gen kapasite pou òganize an, se yon lòt bagay wi. E kesyon òganize a lye avèk menm sa nou aprann lekòl la. E gen anpil moun ki pa reyalize sa y ap fè nan lekòl, nan matematik. Si m ta poze yo kesyon, gen anpil moun ki di, sa m fè nan matematik yo, m pa janm itilize yo. Men se pa vre. Ou itilize yo a lòt nivo ke w pa menm reyalize ke ou itilize. Pa egzanp, si n ap pran ekwasyon. Yes, tande wi mezanmi, tande. Si w ap pran ekwasyon, se tout tan w ap fè ekwasyon nan lavi w. Pou òganize, fò w fè ekwasyon. Sètadi ke si w genyen, pa egzanp, pou al chache yon moun airport a 4 è de lapremidi. Wi. Kounye la, ou gen pou al pase pote manje ba yon lòt moun a tèl lè. Gen yon zanmi ki genyen pou l kapab diskite yon bagay avè w. Ou di, ki tan pou m ba moun sa paske m gen plizyè bagay pou m fè. Se sa, wi. Donk fò m mete yo yon fason ke lè lè a rive pou m ka gen tan al pran moun nan kote li a. Oubyen yon timoun k ap soti lekòl. Ou pa ka, fò w gen yon lè espesyal pou pran timoun nan. Donk, gen sa ki varyab, gen sa ki fiks. Se sa. Sa ki varyab la, yon zanmi pou al wè, ou pa t wè l depi lontan, ou bezwen konnen konbyen tan ou ka fè ansanm avè l. Fò w konnen Kounye la, kisa w ap, a ki lè w ap soti lakay ou, konbyen tan w ap pran pou kondwi pou w rive nan itinerè la, itinerè, eksetera. E pou w konnen, a, m ap ka ba w sèlman 15 minit paske m gen lòt bagay m ap fè. Depi avan w derape, fò w deja kalkile tout bagay sa yo. E se sa k fè nivo òganizasyonèl ke w pa t aprann lekòl dirèkteman, men ou ka aplike l nan lavi w. Ou kapab pèmèt ke, pa egzanp, yonn nan pwoblèm ki te pi difisil ke timoun mwen yo te konn fè, yo di w pa egzanp, si w ap kondwi yon machin soti Pòtoprens pou al nan Nò, yon lòt soti nan Okap pou l al Pòtoprens, ki kote y ap ka rankontre? Donk, a se moman la, gen de kalkil pou fè, pou konnen a ki vitès, si moun nan Okap la di w l ap soti avèk yon moto ki ka kouri 40 mil alè, ou menm pa w la ka kouri 60 mil alè an average, ki kote n ap rankontre, si gen yon komisyon pou al pran, yon paspò, pa egzanp, pou al pran, pou al nan anbasad, ou di moun nan, m p ap gentan rive Okap, men kondwi moto a pou m jwenn avè w, an nou wè ki kote n ap ka rankontre. Sa se bon matematik. Ke l ye pou w fè pou w konnen ki kote, èske se Gonayiv, èske se Senri, èske se Senmak. Donk, ou ka wè. Donk, sa vle di ke nivo òganizasyonèl ou enpòtan. Otonomi w enpòtan. E gen youn nan eleman ki enpòtan, adaptabilite w. E sa ekstrèmman enpòtan pou moun sitou k ap sot Ayiti antre pa bò isit. Paske fò ke ou pa gen menm mantalite lè ou te sot te Ayiti a pa rapò a isit. Fò ou pa gen menm apreyansyon yo. Pa egzanp, kesyon lè, si w panse se menm jan w ap trete lè ou te an Ayiti a, lè yon moun ba w randevou pa bò isit, ou gen pwoblèm. Paske yo respekte lè isit plis ke Ayiti. Lè se lè. E gen de moun depi, pa egzanp, yon magazen, sa rive nan magazen. E magazen fèmen a 7 è, pa egzanp. An Ayiti, li gen dwa 7 è, 7 è edmi yo la toujou. Ou di mesye gen dwa fèmen a 6 è. Ou di mesye ouvri pi ta ke. Se pa menm bagay pa bò isit. Menm si ou gen dwa menm mande gras, men moun nan di w kite w rantre, kouri fè vit, epi. Men se yon lòt sistèm. Donk, fò w ka adapte w avèk li. Si w soti nan yon kote k cho, gen moun, pi gwo pwoblèm moun gen isit, lè yo vini, yo sot, yo rantre, m gen youn ki lakay m ki fè sa, li rantre, Epi l ak ti bout chòt li. Li fè frèt. Donk, moun nan panse se prèske menm kesyon Ayiti a, mete ti chemizèt li, ti bout chòt li, pou l pran van, pou l pran van, men li fè frèt. Moun yo rete ak manch long la yo lakay yo, e avèk pantalon long, eksetera, paske yo chanje. Donk, si w soti Ayiti avèk yon seri de eleman, lè w ap rantre pa bò isit, fò w kapab gen. Trè byen. Gen kesyon disiplin nan tou. E se prèske menm bagay lè w soti Ayiti, disiplin ki gen isi yo diferan de jan nou ye Ayiti. Donk, fò w ka gen sa yo rele self discipline, pou w ka gen disiplin, otodisiplin, pou se pa moun k ap di w sa pou w fè. E se youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan nan biznis. Lò, se pafwa w ap peye yon moun ki pou veye yon moun pou fè travay li. Moun k ap anplwaye w la, li santi ke se de moun l ap peye, paske pou fè yon menm djòb la, paske l oblije peye yon moun ki pou veye w ou menm. Donk, lè w jwenn yon anplwaye, pa egzanp, lè w jwenn yon moun k ap travay, li pa bezwen moun ki pou veye l, sa se yon lòt valè ke li ye. Donk, sa vle di ke eleman sa yo, fò w gen yo, fòk ou ka jere strès. Yes. M fè yon ti koupe tou piti pawòl ou, avan n al nan lòt yo, paske m konnen gen lòt. Toujou adaptabilite, èske mwen pil moun ki konplekse lè yo rive isit tou, yo di travay sa yo pa pral manyen l, e yo pa ka adapte yo avèk travay sa, travay sa pa pou yo, gon jan yo te konn ap travay Ayiti, donk y ap eseye chèche menm estanda la kou de yo vini pou yo ka kontinye menm jan. Sa son. I natirèl. I natirèl, men fò w kòmanse debarase w de sa yo. Wi. Paske dabò, sistèm Ayiti a pa menm jan ak sistèm isi a. Isi a, tout moun ki gen lajan yo, yo di yo gen menm koulè. Sa pa enterese yo ki kote w te fè l, ki jan w te fè l, se menm koulè a. Epi, sosyete amerikèn nan pa jije moun menm jan Ayiti yo jije moun. M te gen yon pastè ki te direktè lekòl, ki te responsab yon legliz, epi misyon pa, bagay yo pa mache menm jan, yo oblije fèmen lekòl la. Epi misye pa gen djòb. Legliz la pa ka peye l, eksetera. Epi misye pase fèy pou l di, moun ki bezwen klin kay yo, mwen la, e rele mwen pou mwen klin kay. Epi, o, se vre ou ap klin kay? Kote ou kwè se direktè w te ye? E li di, non, li fèmen. Kounye a la, m poko gen travay, si nou bezwen klin kay, mwen la pou m klin kay. Ni moun ki rele l yo pa santi yo siperyè avè l paske lè li klin kay. Yo menm vle ede l, yo di ok, e yo bay bonte paske yo konnen ke li te pèdi djòb li, yo sipoze ede l. Isit, pa egzanp, moun pa vle ba w, e moun isit pa vle moun ba yo non pli. Lè w bay yon moun, se kòmsi se kòmsi se imilye ke w imilye l. Se kòmsi se di w di li pa gen kapasite. Donk, yo vle pou yo travay, pou yo fè yon bagay, pou w kapab ba yo yon bagay. Donk, li enpòtan ke ou konnen ke fò w kòmanse chanje fason ke ou wè lè choz. Se pa moun nan ki gen yon lòt tit la, se pa tit la ki fè valè moun nan, men se karaktè moun nan ki fè valè moun nan. Donk, genyen sa, gen espri inisyativ la ki enpòtan, gen jesyon tan moun nan ki enpòtan, gen yon pakèt eleman nan konpòtman k ap pral montre ki moun ke w ye, ki ekstrèmman enpòtan, ni lè w ap fè biznis, ni lè yon moun anplwaye w, fò w teni kont de sa. Lekòl la, trè souvan yo ede w un petit peu nan sa, men yo pa ensiste ladan pou yo montre w vrè valè li. Lè w soti nan lekòl kote yo toujou alè, kounye la, li enpòtan ke w konnen ke l ap itil ou nenpòt ki kote w pase. Nenpòt ki kote w ale, nan nenpòt ki peyi, valè sa yo demere. Yonn nan bagay ke nou vle fè w konprann, se menm jan avèk lò. Lò, se karakteristik li yo ki fè valè li. Ni si ou te fè chenn avèk li, ou te fè bag avèk li, ou te itilize l pou te mete nan dan ou, ou te fè lòt bagay, li ka chanje fòm, menm jan avèk edikasyon nou, ou gen dwa se enjenyè, ou gen dwa se avoka, doktè, mekanisyen, eksetera. Sa se fòm ke l pran, men esansyèl ke w gen lakay ou a, disiplin ke w gen lakay ou a, konpòteman ke w gen lakay ou a, pèsistans ke w gen lakay ou a, e savwa fè ke ou gen yo, yo demere. Ou te vin isit, ou te medsen Ayiti, ou vin isit, gen yon de karakteristik ki te fè w medsen an ki toujou la ansanm avè w. Y ap toujou la e y ap pèmèt ou avanse. Y ap pèmèt ou avanse nan nenpòt ki lòt domèn ke ou ye, menm sa yo ap rete. Donk, ou mache ak konpetans ou avèk ou. Ou, se pa ke lè w vin isit, ou te medsen Ayiti, ou pa, menm si w pa pote tit medsen an isi, men valè ke w te genyen an, ki te fè w medsen an, ki te fè w pèsevere nan etidye a, ki te fè w tout lajounen ap chèche rezoud pwoblèm, ou toujou gen yo avè w. Lè w rive isit, gen, m t ap pale avèk yon zanmi samdi, m di lè w rive isit, fò w mete nan tèt ou, ke w ka fè menm 3, 4 fwa sa w te konn fè Ayiti. Paske gen de eleman favorab ki pa bò isit, ki pou fè w ale pi vit. Gen highway isit, gen opòtinite. Donk, se pou w kapab chanje fòm kesyon yo pou kapab adapte w, pou kab pote fwi. Ann fon ti pale avèk piblik la. Mezanmi, jiska prezan m panse n ap pran pil nòt, anpil nòt. Mwen sò emisyon an, si m te ou menm, m t ap genyen kaye de nòt mwen oubyen telefòn mwen nan men m, m ap pran nòt paske konpòteman w, ou sot aprann anpil. Gen adaptabilite, nou di otonomi, jesyon de tan w. Donk tout on package ki kapab pèmèt ke valè ke w genyen an, l ap toujou reflete keseswa kote w pase. Se pa tit lan. Donk sa vle di ke mete w ouvè, open mind, e w ap wè ke bagay yo ap avanse pou ou. N ap kontinye, Mesye Gabo. Konvèsasyon an vrèman enteresan. E men gon lòt bagay m t ap panse. Gen anpil moun ki ka genyen valè sa yo, men ki pa konn kominike relasyon yo. E se li k konn souvan atake pwofesyonalism yo avèk mentnan rèv yo, vizyon yo souvan. Sa w panse de sa menm? Wi, e an deyò de konpòteman jan w ye, genyen tou dotr eleman ki pou pèmèt ke relasyon w avèk lòt moun devlope. Wi, wi. E konn kominike avèk moun, se premye eleman, se sa yo rele lizaj nou di an Ayiti. Fò w gen lizaj. Fò ke lè w ap adrese moun nan, ou konnen kijan pou w adrese l, ou p ap jije moun nan li menm, w ap eseye korije, w ap eseye kominike ak moun nan pou jwenn sa w ap chache a. Gen anpil moun, si yon moun fè yon bagay ki mal, yo prèske jije moun nan. Se pa moun nan pou w jije, se konpòteman w bezwen chanje ou gon fason pou w adrese moun nan. E li ekstrèmman enpòtan. E kominikasyon se tout yon etid ke li ye, si nou ta pran pale de kominikasyon an li menm, yon lè n a pran plis tan pou nou pale de kominikasyon, men kominikasyon se yonn nan pi gwo eleman ke nou genyen. Espri dekip ke w genyen. Waw, sa se yon lòt eleman ankò. E espri dekip la, gen de moun ki, sitou an Ayiti, nou renmen jwe solo. E jwe solo ni nan espò, ni nan mizik, anpil moun pa ka jwe avèk lòt moun. Yo bezwen se enstriman pa yo a pou parèt. Yo bezwen, yo kenbe boul la tout lajounen nan pye yo. Ki fè ke lòt moun yo santi yo fistre. E menm lè yo ta vin gen lekòl pa yo tou, enstitisyon yo, se yo k pou fè tout bagay pou kont yo. Se yo k pou fè tout bagay, se yo menm ki domine ladan l, yo pa konn travay an ekip. E li ekstrèmman enpòtan ke w konn sa. Yonn nan moun ke m konn pran kòm egzanp, petèt gen moun ki pa swiv baskètbòl, ki pa swiv sa. Gen yonn nan jwè ki pi, ki gen plis konpetan, kalite, ki gen plis abilte nan baskètbòl, Kyrie Irving. Misye, se yonn nan nèg ki, yo di ki endo, ki jwe ak boul la plis, ki ka fè sa l vle avèk boul la plis, se misye. Tèlman misye endo boul la byen, misye choute byen, misye tout. Li te gen yon championship avèk LeBron James. Epi misye fistre, li di li bezwen gen pwòp ekip pa li, li bezwen se li k pou lidè ekip li. Epi soti nan Cleveland, l ale nan Boston Celtics, ki te yon bon ekip. Lè yo adisyone misye nan Celtics, li ta sipoze ka menm bay yon chanpyon, yon koup, pou l ta chanpyon. Men misye ale, olye ke ekip la monte, se desann ekip la desann. Paske konpòteman misye, abilite misye pou l kominike, pa a nivo sa l ap fè. Pou fè travay leadership la, pou l te kapab oryante epi fè ekip la monte. Fè ekip la monte. Se lè sa l kòmanse ap, li pote eskiz a LeBron James, li di li pa t janm reyalize sa te osi difisil, kesyon kominike ak moun, kesyon enterese moun, motive moun, fè moun yo, ba moun yo kote espas pou yo grandi, toleran ak moun nan, pou moun nan gen tan, pasyan avèk moun nan. Misye pa t reyalize ki enpòtans sa te genyen. Anfèt, ou kapab byen edike o pwen de vi akademik, men si ke w pa gen kapasite sa a, l ap trè difisil pou w ka pwogrese. E yonn nan moun ki te pale de sa, se te Clinton, ki te gouvènè Arkansas. Li di, se aprè l vin reyalize fò l mete l nan nivo moun yo. Paske menm lè moun nan pa edike akademikman menm jan avè w, li mande respè menm jan avè w. Wi, li mande respè. Se pa paske ou menm se yon nèg ki trè edike, ou konn pale byen, ou konn dis, ou konn dat byen, pou w panse ke moun nan ki pa rive nan nivo sa, ou ka imilye l. E nou sonje Maurice Sisto, lè l ap pale de ti plantè avèk agwonòm nan. Agwonòm nan ki vle fè konprann, men li te etidye this, li te etidye that, me this, me that. Epi ti plantè di l, mwen menm se pa konsa nou fè non, nou mete yon dlo nan bouch nou, nou souke li, nou gade kote lalin nan ye, epi nou plante. Li di, m pa gen pwoblèm avè w, plante yon bò, mwen m ap plante yon bò, epi n ap gade kiyès nan moun yo ki bay pi bon rekòlt. Donk, sa vle di ke lè w rive yon kote, menm si w te fè tout etid, menm si w te gen anpil konpetans, fò w mete w nan po moun yo, ou tande yo, e tande a menm se yon bagay ekstraòdinè. Moun ki konn tande a, se moun sa k ap devlope pi rapid, paske l pran tan pou l etidye kesyon ke l tande. Trè byen. Trè byen. Mentnan, nou wè ke tande an enpòtan, espri dekip lan enpòtan. Men gon bagay tou, dèfwa moun yo kite emosyon yo pote yo ale sètèn fwa. Paske gen sa yo rele tou nan kesyon sa entèlijans emosyonèl. E m panse ke se yon fasèt ki vrèman enpòtan tou nan kesyon sa n ap di an la, hein. Si w pa gen entèlijans emosyonèl la. E se sa k fè n ap pale de jan w ye an jeneral la, li ekstrèmman enpòtan. Vwala. Paske se sa k ap pral fè moun apresye w. Vwala. Menm kan, e pafwa ou wè yon moun ki pa gen anpil talan, men moun rive apresye l. Sa k fè fò w ka jere dabò emosyon ou, Vwala. pou w kapab bokou pli lojik, Yes. Pou w kapab santi kondisyon lòt moun nan. Wè. Paske anpil fwa, pa egzanp, si ou bòs nan yon travay, ok, moun nan rive an reta, e li di w, se pitit li ki te malad, li te dis, epi w di non, monchè fò w rive alè, isi a, nou pa dis, nou pa dat. Se vrèman ou pa konprann. Menm kan w ap chèche pou rezoud pwoblèm lè a, men fò w montre senpati avèk moun nan. Fò w di, oh, se vre timoun nan oke, timoun nan dis, timoun nan dat, kisa nou ka fè pou nou ede w avèk timoun nan, èske, etsetera. Oh, men sepandan, ou konnen isi a, se a tèl lè nou ouvri, gen kliyan k ap tann, nou oblije fè dis, nou oblije fè dat. Donk, ou oblije chèche tip de relasyon sa a avèk moun nan. Si w bezwen yon bon antreprenè, se pa ke w di w strik sou règleman w, strik sou prensip ou, san w pa teni kont de anplwaye yo, san w pa teni kont de kondisyon yo, san w pa teni kont de yo menm kisa y ap travèse. Ou konprann? Donk, sa ekstrèmman enpòtan. Yonn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan ankò, se rezoud konfli. Ni si se ou k antèt yon antrepriz, ni si se ou k ap travay nan yon antrepriz, konfli a se yonn nan eleman ki detwi antrepriz, ki detwi biznis. Jesyon de konfli a enpòtan. Donk, fò w ka fè jesyon konfli. Pa egzanp, moun ki antèt, ki gwo bòs yo, yo kontan lè se pa tout tan pwoblèm ou pote ba yo. Se konplenn ou pote ba yo, oh, ben, yo pa mache, moun sa dis, moun sa dat. Se pa sa yo vle tande. Yo vle tande, èske bagay yo ap mache, kisa w fè pou bagay yo mache. Donk, lè ke w ap travay yon kote, il faut que ou menm se yon ajan de pè ke w ye, yon ajan de stabilite, yon ajan ki kapab pote solisyon. Solisyon. Men si chak lè se konplenn ke w ap pote bay bòs la, menm si w te pote, ou di entèl pa fè travay li, entèl pa fè travay li, kisa w fè ou menm? Kòman w ede moun nan fè travay li? Èske w konprann pou ki rezon li pa fè travay li? Lè w kote bòs la, fò w vini avèk de solisyon. Di, ah, men sa pa mache, men kisa m panse ke nou ka fè. Èske w panse ke nou mèt fè l, m pa vle fè l san ou, men kisa nou ka fè. Donk, sa ekstrèmman enpòtan ke w gen kapasite sa a, kapasite pou w rezoud pwoblèm, kapasite pou w kapab antann ou avèk lòt moun. Si chak lè tout moun ap pale se ou yo di ki bay pwoblèm nan, menm si se pa t vre, se pa ou ki bay pwoblèm nan, pa gen yon lòt bagay, se ou ki pwoblèm nan, se ou y ap retire. Donk, yon moun, sòf si ou ta yon moun ki espesyalize, ou p ap ka jwenn anplwaye sa. Men tout moun, si se yon travay ki senp ke w ap fè, ki pa ekstrèmman enpòtan, moun ap di, bon, te m chache yon lòt moun, nou pa ka kontinye avè w. E se sa k fè, si w yon bon antreprenè tou, w ap fè biznis, fò w konnen kòman pou w jere konfli antre moun yo. Pou, pa egzanp, si w nan patipri, se yon bagay k ap kraze biznis ou. Paske moun, w ap wè, moun ki gen rezon, se li w bay tò, sa k gen tò a, se li w bay rezon, ou pran sanksyon, oubyen ou pran sanksyon kont yon seri de moun, yon seri de lòt moun, ou pa ka pran sanksyon kont yo, ou pa vle pran sanksyon kont yo, paske se zanmi w, oubyen fanmi w, oubyen dis oubyen dat, sa ap kraze biznis ou, sa ap fè w ke w pa ka. Donk sa yo ekstrèmman enpòtan nan. Trè byen, trè byen. Anvan m kontinye, ban m fè yon ti pale a piblik la. Mezanmi, nou kòmanse konprann ansanm avèk mwen. Pou ki rezon on moun, ou te gen dwa di, O, jan misye te konn ap fè bèl mwayèn, e misye toujou loreya nan fakilte an, e misye toujou loreya, epi e konsa l ye, gad jan yo revoke l. O! Enben, èske w te genyen valè sa yo? Èske ou te aplike valè sa yo? Èske moun sa li te aplike valè sa yo? Paske, si w pa genyen kapasite de lidèchip sa yo, jesyon de konfli, mentnan pou kapab mentnan moun ki kapab jere e relasyon, e mentnan relasyon o nivo tou emosyonèl. Donk, si ou menm ou pa ka jere ansanm de faktè sa yo, Lekòl la, li p ap fè anyen pou ou, paske souvan, ou menm ki te sou ban lekòl la, e ka paske ou te yon moun ki dou, ou obeyisan, epi ou toujou fè bèl nòt, ou toujou premye, ou toujou dezyèm. Men sa k pral fè vrè valè siksè w vre, se konpòteman sa yo, avèk nivo de kominikasyon sa yo, relasyonèl sa yo ki pral fè w rive sitou. Ann kontinye, Mesye Gabo, n ap byen pale jiske la, men gon lòt eleman enpòtan. Anpil moun yo konn kapab kominike, Anpil lidè ou wè yo kapab mentnan tou genyen jesyon de kominikasyon jan di an, e mentnan yo genyen konpòteman adekwa. Men souvan gen anpil ladan yo tou ki genyen yon pwoblèm memwa, ki mentnan pa rekonèt sa. Kesyon de atansyon ak konsantrasyon. Nou wè ke nan pati kognitiv lan sa enpòtan anpil tou pou yon moun ki vle fè siksè e gen de bagay yo pa vle montre w sa lekòl vre. Wi, e nan lekòl Ozetazini yo eseye fè l dè le debi. E men an Ayiti se kèlke nan yo yo fè. Pa egzanp, kesyon memwa ke nou pale a, e ki ekstrèmman enpòtan. E nou fè memwa la nan kesyon lekòl nou, paske nou aprann yon pakèt bagay pa kè. Men nou pa itilize l trè souvan, e yon seri de kote nou ta sipoze itilize l. Pi gwo politisyen yo, se youn nan bagay yo gen kòm kapasite. Yo rankontre avè w yon fwa, yo sonje non w. Lè yo wè w, yo di, oh, yo wè mesye Palmer 10 ans de ça, yo wè mesye Palmer ankò, yo di, mesye Palmer, comment ça va? M sonje w te, se ou te e nan IFSI, wi, eksetera. Yo pran abitid sa. E youn nan defo ke nou gen kòm Ayisyen, mwen menm, espesyalman m genyen l, nan travay se tout lajounen. Sa konn rive, moun yo vini yo di w, eh, oh, Evens, comment ça va, etc. Ou menm ou pa menm sonje non moun nan. Ki vin fè ke moun nan santi ke ou pa apresye l. Lè w wè yon moun, ou te wè l 3 mwa de sa, epi w sonje non moun nan, se yon bagay ki fè yon gwo efè sou moun nan, li santi ke ou ba l enpòtans. Donk, atansyon e konsantrasyon, lè w ap pale avèk yon moun sèlman, fò w montre moun nan ke w ap tande l, pa egzanp. Lè moun nan wè ke w ap tande l, sa fè yon efè sou moun nan, sa fè moun nan konprann ke ou panse a li, ou teni avè l, ou bay valè ke. Panse kritik. Sa se yon, nou konnen ke lojik matematik, se youn nan bagay ke l aprann nou. Anpil fwa nan matematik, e se sa ke l pèmèt ke w teni kont de tous les éléments. Ou, se pa gon chif pou di ou mèt kite sa, l ap bay bon rezilta. Nenpòt nan chif yo ke w rate, l ap chanje rezilta. E se sa k fè menm lè w ap aprann fè koub, kowòdone, lè w ap fè kowòdone, ki de faktè ki ka afekte. Voilà. Se X, Y, Y ka pral afekte l. Pa egzanp, si w ap fè biznis, fò w konnen, pa egzanp, pri a gen yon gwo efè sou jan moun pral aksepte pwodui a. Ou konprann? Sa se youn nan eleman. E kalite pwodui a, l ap afekte e moun nan. E m sonje, ou gen yon gwo mizisyen ki jwe devan w, sa chanje tout fason ke w te konprann mizik. Oubyen enstriman. Gen de enstriman moun pa vle jwe, se paske moun k ap jwe yo devan yo a, yo pa renmen l, yo di mesye, enstriman sa pa bèl enstriman. E vre, pa gen enstriman pa bèl enstriman. Tout enstriman bon enstriman. Se tou depan moun k ap jwe enstriman an. Donk, lè w bezwen fè yon lekòl de mizik, pa egzanp, ou jwenn yon bon pwofesè, ou jwenn yon bon pwofesyonèl, ou fè l jwe devan elèv yo, sa deja pèmèt ke li chanje done a. Nan matematik, se sa ki fè koub la, e avèk le tan, ou di nan chak tan ki sa ka pral fèt, ki sa ki genyen, ki konpòteman ka pral fèt. Sa ou te aprann nan matematik yo, yo la. Kreyativite. Wè, sa se yon lòt eleman enpòtan. Youn nan bagay ki difisil, Pran bèt, mezanmi, pran bèt, pran bèt. E sitou avèk nou ki soti nan il, yo di lè w soti nan il, i ba w yon seri de ti defo ke w pa ka separe w de li. Ou panse se sèl mwayen ki genyen pou yon bagay fèt, se fason w fè l la. Bannann, moun nan panse ke sèl mwayen ki gen pou fè bannann, Se oubyen ou fri l oubyen ou bouyi l, ou fini. Lè m rive Gwatemala, m wè kounye a yo kraze bannann nan, yo fè boulèt avèk bannann nan. M pa t konn fè sa an Ayiti. Lè n ap fè boulèt, m konn fè boulèt avèk lam veritab. Men m pa t konn fè ak bannann. Ou konprann? Yo fè bannann nan, pa egzanp, m wè kounye a yo fè bannann nan, yo peze l nan ti bagay ke yo fè sitwon oubyen zoranj la. Apre sa, yo mete bagay anndan l, yo chanje fason ke yo fè l. Donk, lè w fè, lè w abitye avèk diferan kilti, sa vin fè ke ou wè plis. Donk, kounye a la, kreyativite w vin transfòme, ou pa bezwen anpil bagay pou chanje l. E adaptabilite a enpòtan nan kreyativite a tou. E gen de moun, yo te sipoze fè yon bagay konsa, lè l chanje devan yo, yo di non, li pa ka fèt paske li chanje. Non. Non. Kounye a w ka chanje kesyon an nan diferan lòt fòm pou pèmèt ke w jwenn yon rezilta, men w pa bezwen. Gen kesyon pèseverans la. Pèseverans la lekòl montre nou sa. Ayiti, erezman, se yonn nan bagay ki fè diferans pou nou, pozitif, ke lè nou vini Ozetazini. Timoun ki sot Ayiti, lè l lekòl, li konn sa yo rele bat bèt. Li konnen difikilte, li konn sa yo rele bat bèt. Donk, lè l vini isit, menm si bagay la te difisil, li bat bèt. Timoun Ozetazini, sitou nan kote ki defavorize yo, bèt la bay pwoblèm, yo kite l. Yo kite sa. Pou ki rezon? Se paske yo abitye ak bagay ki fasil. Yo abitye ak bagay ke microwave, pam, highway, pop, bagay la vini. Li pa konn pran wout la, gen anpil wòch, anpil labou, ou pran 3 jou nan wout, li dòmi sou wout, eksetera. Li pa abitye ak sa. Lè l ap al lekòl, lekòl la tou pre l la, li fini. Donk, Ayisyen, erezman, kesyon pèseverans, pèsistans, kesyon andirans, yo genyen li, e se sa k fè siksè Ayisyen, e kiryozite. Kiryozite se youn nan eleman tou ki enpòtan nan sa nou rele soft skill ke w bezwen. E kiryozite se lè ke ou wè yon bagay ou di, oh, se vre, timoun, se sa k fè timoun grandi pi rapid ke granmoun. Paske timoun nan, tout sa l wè, l vle manyen l, li vle touche l, li vle konnen l, li vle konn sa l ye. E se yon gwo bagay ke li. Trè souvan, an Ayiti, le fè ke se yon peyi pòv, gon seri de bagay ou pa kite timoun nan fè, ou pa kite l touche l, paske l ap pral gate l. E m sonje. Pa ouvri sa, pa manyen sa. Menm pyano nan legliz mwen, yo di pa manyen l, moun pa janm manyen pyano nan legliz la. Waw, waw, waw. Paske yo pa vle, e tout ti, m sonje m menm bay yon pyano nan legliz pa mwen, an Ayiti, moun yo di, oh, yo mete sou kle. M di non. Kite l, pou timoun yo jwe. Y ap pral kraze l. M di, lè yo al konsa abitye avè l, yo wè ke se bagay ki bay mizik, se bagay ki, yo pa pral kraze l ankò. Menm jan ak liv, timoun ki pa abitye ak liv, chire liv la, paske pa konnen. Timoun ki bezwen li a, lè l wè liv la, se chache l ap chache, se gade l ap gade. Donk, kiryozite a, se yon eleman ki vrèman enpòtan. E se sa k fè, pou kapab fè tou sentèz, lè yon moun pale avè w, ou di kisa moun nan vle di. Anfèt, se antre sa moun nan di a, ak sa l vle di a, konn gon gwo diferans. Donk lè moun sa a, li vini kote w, li pale avè w, fò w fè diferans antre sa l di w la. E sitou moun ki gason yo, si w marye, fò w konprann ke sa madanm ou di w la, avèk sa madanm ou vle di w la, se de bagay diferan. Pran bèt, pran bèt, pran bèt, mezanmi. Lè l di w, ou di, oh, m ap al tèl kote wi. Oh, ou mèt ale wi si w vle. An, ou panse ke sa lè l di w ale, fò w retande, rekonprann sa l di w la. Paske, anfèt, sa yo rele kapris la fanm nan, trè souvan, yo ta vle se ou ki wè bagay la de pa ou menm. Oh, kòman w fè pa konn ki rad m renmen? Kòman w fè pa konn ki koulè m renmen? Kòman w fè pa konn konnen ki stil mwen? Kòman w fè pa konn, ou pa janm prete atansyon, eksetera. Yes, mesye yo pran bèt. E se sa k fè l enpòtan, si w nan biznis ou, se menm bagay la, fò w wè konpòteman kliyan an, fò w wè konpòteman anplwaye yo, fò w wè ki sa yo vle di, fò w ka konprann yo pou ke ou kapab kominike byen avèk yo e ke ou kapab gen siksè nan antrepriz ou, ou di mwens kote w ap travay la. Paske se pa sa w genyen an sèlman an tèm de konesans ou e konpetans ou ka pral konte, men gen anpil lòt eleman ka pral konte savoir être ou, e soft skill ou, kòman ou kominike ak moun, kòman ke ou anbrase moun, kòman ke ou fè moun renmen sa y ap fè a, ou konprann moun, ou ankouraje moun, leadership ou, se yon bagay ekstraòdinè. Gen youn nan moun ki te soti Meksik, ki rantre isi. Epi, li poko te gen papye. L al travay anba tab yon kote. Yo tèlman renmen l, yo ba l responsab moun ki anndan yo. Waw! Waw! Moun y ap anplwaye yo, se li yo fè vin responsab. Yo te bezwen anpil Ayisyen, se li ki responsab tout Ayisyen k ap vini yo. Gon lè yo vle, yo pale mal sou mouche, yo di mouche ap fè yon bagay ki mal. E ajans ki te anplwaye mouche a di l ap voye mouche ale. Antrepriz la di, se yon anplwaye p ap ka pèdi. Si pou l voye ale, yo mèt pran tout lòt moun ki te ansanm avèk li yo, paske misye tèlman enpòtan pou yo. Paske misye te gen yon leadership, fason ke l pale ak moun yo, fason ke l ak, lè yo bezwen moun, lè l chache moun pou yo, e yo ba misye responsab rekrite moun nan antrepriz la. Li di, lè nou bezwen moun, ki moun w ap pran? Ki moun ki ap pi bon? Ki moun? Misye poko te menm pale anglè byen. Li pa pale anglè byen, li pa gen papye, men konpòteman l sèlman, fason ke l te ye, savoir être li, te fè ke yo te bezwen l kote ke li ye a. Donk, m panse ke li ekstrèmman enpòtan ke nou pa sèlman gade ke hard skill ke nou genyen yo, pou nou panse ke se yo k ap pral ba nou siksè, nou mèt te enjenyè, avoka, sitou pa bò isit, lè w soti Ayiti, ou te genyen tit sa yo, li pa fasil pou transfere yo pa bò isit. Se sa, se sa. E metye manyèl yo pi fasil a transfere. Ou di, men se pa menm metye manyèl non, metye ki vizib yo, ke yo ka wè sa w konnen rapidman. E menm si se te mizik, Mizik, wi, wi. Ou konn jwe pyano, ou konn jwe pyano, nenpòt kote ou rive ou konn jwe pyano. Ou jwe vyolon, ou jwe vyolon. Si w mekanisyen, machin nan an pàn, ou di m ap ka ranje l. Yo wè sa, si w se menizye ou ye, yo wè sa w ka fè. Men lè se pa egzanp ou te aprann syans ekonomi an Ayiti, lè w te avoka ou te Ayiti, lè w se medsen ke w te Ayiti, l ap pran plis tan pou w kapab montre sa w ka fè a. Nan medsin, pa egzanp, se 2, 3 zan yo mande pou fè staj, pou pran egzamen, pou w ka pase. Donk, sa vle di ke ou gen prè de 2, 3 zan avan menm ke w kapab vin yon medsen ki te Ayiti pou vin yon medsen pa bò isit. M pa konnen si sa toujou fèt nan menm nivo a, men an jeneral, pou tout lòt peyi yo, fòk ou gon tan pou yo wè sa w ka fè anvan ke. Donk, ou bezwen sa yo anpil. E savoir être ou, ou bezwen sa anpil, anpil, anpil. E pafwa li menm pi enpòtan ke sa ou te aprann nan, nan lekòl la. Mèsi. Trè byen. Bon m fè yon ti pale a piblik la. Mezanmi, nou wè ke jan m te di nou lè m t ap kòmanse emisyon an, ke tout karaktè sa yo, ou dwe genyen yo lakay ou. Tout liy de konpòteman sa yo, li t ap bon pou eseye aplike yo, mete yo an valè. Paske, jan nou sot di, lè yon moun mentnan ou te chita lekòl, se pa sèlman sa ke yo te montre w lekòl lan, men gen valè ki pral pèmèt ke ou kapab yon lidè, ou kapab mentnan reprezante yon eleman enpòtan nan sosyete a, nan travay ou, nan biznis ou, nan antrepriz ou, ki pral ba w siksè nan lavi w. Donk, jan nou te di tèm nan jodi a, lekòl li pa garanti siksè ni nan lavi, ni nan biznis. Men kisa nou vin wè anfendkont ki garanti siksè nou? Konpòteman nou enpòtan anpil, nivo kominikasyon relasyon nou enpòtan, e nivo kognitiv nou tou, fason nou panse, kreyativite nou, memwa nou, jan nou fè sentèz bagay yo. Donk, tout eleman sa yo, yo enpòtan pou nou kapab rive sitou. E nou menm k ap gade nou nan emisyon sa aktyèlman, ki konte vin isit, ou te avoka, ou te medsen, tèt frèt. Paske, m panse, avèk sa ou aprann la, ou konnen ke ou pral pase nan yon faz de tranzisyon e adaptabilite a pral enpòtan pou ou anpil. Donk, pran konsèy sa yo mezanmi. Pataje yo paske emisyon an se emisyon pa w li ye e nou wè kòman li enpòtan pou nou kapab grandi, nou bezwen bon jan enfòmasyon sa yo. Mesye Gabo, n ap di w mèsi anpil paske jodi a nou te aprann e n ap kontinye aprann toujou. Se sa? Wi, nou kontan dèske nou te gen dyalòg sa e nou swete ke ou menm k ap tande nou, ou kòmante, ou ba nou sa w panse e si gen eleman ke nou ka ajoute, ke eleman pou ka, ki ka itil a popilasyon nou an, ni an Ayiti, ni pa bò isit. Yonn nan bagay ke nou bezwen si ke yon moun konprann, ke lè w te Ayiti ou vin isit, ou pa rekòmanse, ou vin reyadapte w paske kondisyon yo pa menm jan, men tout sa w te ye a, ou vin avè l sot Ayiti, vin pa bò isit. E moun ki Ayiti tou, fò w konnen pou travay sa yo, paske y ap itil ou nenpòt ki kote w tonbe. E gen anpil moun ki panse ke se pale anglè lè w vin isit ki pi enpòtan. Se pa pale anglè a ki pi enpòtan. Se pa sa w te konnen an ki pi enpòtan, se kijan w ye a, kòman w ka konfye w yon seri de travay, kòman yo ka konte sou ou, lè, a ki lè w vini, a ki lè w ale, ki espri pozitif. Gen de moun ou gen akote w, se yon moun espri pozitif ke l ye, se yon moun ke lè w akote l, li ankouraje w. Li monte karaktè w, li monte sans de responsabilite w. Moun sa vin ede w. Donk, nenpòt ki moun, ni si w te Ayiti, ni si w ko vin isit, an nou travay sa yo. An nou prete atansyon a eleman sa yo ki kapab fè w yon lòt moun. Nenpòt kote w tonbe, moun ap renmen viv akote w, moun ap renmen travay ansanm avè w. Lè w pa la, fò moun mande pou ou, fè yo chache w, paske yo manke yon bagay. Trè byen, mèsi. E mezanmi n ap di nou mèsi, kenbe la, pataje emisyon an. Babay, a la pwochèn, kenbe la, n ap kontinye vanse, pa lage. Babay. Kenbe fèm. Tchaw. Bye.